Sa k ap fèt, sa k ap fèt, jan anpil moun te swete l la, Vag Lavi jwenn viza, pou le moman li USA pou kòmanse bay fanatik li yo plezi. Nan yon entèvyou ak Guy Wewe, li pale de pwoblèm li menm ak Tony Mix lan. Ann gade ansanm. Vag Lavi. Wi. Jodi a, ki relasyon w a Tony Mix? Relasyon. Ay, m pa gen okenn relasyon. Se bagay JP Scorpio a. Mwen, m depi sou tan sa, m kwè nan bagay sa anpil. Ou konprann, nan gè, nan gè nèt, jan m di w la, m konn fè diferans. Bougon mayi pa bouchon chanpay. Sa di gon jan m kanpe nan game nan, ou konprann? Sa di depi bagay la pa gen sa ladann, game nan pa gen sa, pa gen nèg ki, gen nèg ki pa kanpe, l pa ka kanpe anfas yon nèg non. Gen de nèg ki yon ti jan gen espri pè epi eta moun, mwen menm depi m anfas yon moun, m anfas. Ou anfas misye? Oh ben oh, ou ga tout moun konnen l wi, PC1 konfime, mond lan konnen l wi. Bon, mwen menm m panse se yon bèl konpetisyon. Non, non, m panse fò misye, m panse fò misye, tann, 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 Rigolo. Se fò misye kamyon la. Wi, ou t ap di Rigolo. Se yon bèl konpetisyon, kote ke Vag Lavi se yon talan konfime, Tony Mix, mwen m toujou di misye sa. E pa gen nèg ki konprann biznis sa pi byen ke Tony. Fò nou ba l, fò nou ba l. Paske misye se yon aksyonè, se menm si nèg Michel Martelly yo, aksyonè, kòmsi ki wè bagay la, l foure men l, li pran l. Donk, lè w gen Tony yon bò, w gen Vag yon bò, m p ap ba w manti, li bon pou biznis lan. Li trè bon. Se sa k fè, si w te fè yon deklarasyon kote w ap sal misye la, m ta pral di w Vag, monchè, li pa bon. M pa renmen, ou sot di l byen, wi. Se yon nèg depi l wè l foure men l pran l. Wè l. Men fò w ap foure men pran tou. Kot lòt moun nan ap wè l pral foure men pran. Fò w pa bat pou bat moun nan sou do men pou retire men. Se yon konpetisyon, se yon konpetisyon. Non, men, non, konpetisyon, non. Lontan, Rigolo. Bon, m pa konn si w pi gran pase m tou, m pa konnen mwen. M pi gran pase w, m pi gran. Enben, ok. M konnen gen de moun ki pa janm vle lage pi gran, menm lè pi gran. Non, non. Dosye sa, m ap touche l, m pral avanse. On avance. Yeah. Jan m di w la, depi lontan, se konpetisyon k fè mizik. E sa fè gen Brezil, gen Ajantin. Sa vle di, si w pa t gen sa yo, lè w ap gad match foutbòl la, l pa t ap bèl. Tankou pou vin gade, e pa gòl kaporal k ap fèt. E de kan l ye, e pa gòl kaporal. M dakò, yon moun gen dwa entèlijan, ou nan game nan w ap brase tout moun ba w respè. Men pa eseye kote yon moun ap brase pou eseye bare l. E menm jan si Rigolo di Vag, kisa w panse de entèl? Menm lè m nan konpetisyon avè l nan mizik. Ou panse, ok, mwen, m ap pale klè sou kesyon an, paske nou te fè yon entèvyou a Tony Mix sou sa, e m pa janm fè entèvyou avè w sou kesyon sa, e se pou la premyè fwa n ap pale de sa. E misye te vin la nan studio sa, nan emisyon sa, nan Sak Cho. Nou te fè yon emisyon espesyal pou nou te pale de sa, e l te menm eksprime l. Ou di w anfas misye, sa w klè sou li? Anfas, depi lontan tout moun konnen depi w ap chante anfas yon nèg, e sa fè gen tout tip danfas. E menm jan la w ap pale de nèg yo k mafya anba, youn anfas lòt nan bagay bif. Menm si w repete l, bagay. Mwen menm, anfas la, mizikalman. Ok. Ou gentan konnen depi m ap chante, depi m wè Tony yon kote mikwo m nan men m, m p ap vin preche l levanjil. A di depi e lik la, l gentan konnen Vag p ap vin nan 6 divize demi. Kisa ki deklannche konpòteman sa a lakay ou? Konpòteman sa a deklannche depi sou epòk DJ Val Mix te nan bif a misye epi mwen menm se mwen ki te sanse, ok, menm jan la ou gon bodyguard oubyen ou gon pòtpawòl, la di Val Mix se DJ m te toujou la pou m chante kont anfas li. E misye ki te vin, ki te anfas li. M te konn chante epi depi lè sa, m pran l bif mizik. Men kounye a la bagay la, malgre m vin fè tout tan sa poze, sa vle di bif la pwolonje, sa vle di m se yon nèg, se mwen ki pwoblèm nan. Ou konprann, m se yon pwoblèm. M te tande kri yo, m te tande plen yo, si w vle m rele yo konsa, ou konn pa dakò. Wi, plen l ye. Depi w plen, ou plen. E menm jan fini ret fini, plen ret plen. Ok. Wè, pou jistifye fini an, li dakò l t ap plen. M konprann, m renmen l. M te plenyen. Alò, alò, pou. Men pa gon moun ki ka repwoche m de plen an, tout pwomotè depi yo wè m se m ap refè w ankò wi. Sa vle di tout moun wè prèv la. M ap refè w ankò wi, pwogram mwen an te bèl wi. Janm tande yon pwomotè vin la pou l afiche Vag Lavi NG Mix pou l pa full. Sa vle di lè w vin kriye tou fò yo pa wè ou se yon nèg ki te kèt, ou pa menm ka fè travay la, ka fè bagay la w ap kriye. Tankou Guy Wewe ap kriye la, Tankou la l ap di kèt, mwen m anvi pran atis pou m ba w entèvyou, mwen m kapab. Lè yo wè Guy Wewe pran atis yo, l voye vant li. Kounye a wè Guy Wewe t ap kriye pou yon bagay li pa ka fè, li pa gen kapasite a, men li vle fè l. Men se konn fè ki fè. Men si m pa t plenyen, gen anpil pwomotè tou k pa t ap di ban m eseye. S on esèy. E menm jan lè te gen Digicel Stars, tout bagay sa yo. Fò w pase odisyon dabò pou w kòmanse chante pou yo wè si w bon, pou y al sou gran plato a abò pou tout moun wè w. Ok. Enben. Ok. Ou di ke li kòmanse depi petèt ke ou te konn anime avèk Valmix. Tout DJ ki te anfas misye alepòk e mwen ki te ranfò a. Ok, e ou ki te ranfò a. Ok. Sa vin fè ke gen de pwopo m tande ki di, a, nèg yo konn ap ba ou, gen de pwogram ou sipoze jwe, misye di sa la nan emisyon sa, e ke ou li pa konn ba ou, men ou deklare ke gen de kote yo konn ap anvi mete w, se la gen demach ki fèt pou yo pa mete Vag Lavi. Èske w ap redi bagay sa yo toujou? Wi, wi. Pou poze yon nèg yon kesyon pou di si l konn ba yon moun, pou l pral kanpe devan w la, l pral di wi. Èske l te konn ba ou? Bare, men bare a ban m di w pawòl. Tout moun ka eseye, menm jan lè lougawou ap eseye manje yon moun, lè l pa ka manje l, sa l fè? Li dejwe l. Se menm jan nèg a ka ap eseye ba ou. Kanmenm l ap fè efè, lè yo bare dlo a, yo pa bare l, men dlo a pa pèdi wout li. Li pèse kanmenm, si w bati sou wout dlo a, e lokatè w yo pa pwopriyetè. Dlo a ap vin chèche wout li, men yo ka rete dlo a. Konprann, yo fè w rete l, men kanmenm dlo a p ap pèdi wout sa. E menm jan yo pa bare van, van vire, men kanmenm nèg la ka eseye bare l. Nan tan pou ta pwogrese a, si w pa bay nèg la fil mòl, ou gen dwa etèn nèt, oblije ralanti pou avanse. Si m ap fè fòs ponyèt avè w, e pou m ba w fil mòl pou w panse w pral lage m atè. Kounye a sa vle di, tan ou te fè koule a, se fil mòl? Fil mòl. Ou konprann? E si gen de lè si w pa bay fil mòl la, ou gen dwa ale nèt nan game nan, w disparèt. Ok. Fil mòl sa a, petèt se yon estrateji jodi a k mache. Wi. Pote fwi l. Nan tout sa yon moun ap fè nan lavi, gen de obstak ke w rankontre. Sa pa, ou gen dwa pa konn si se obstak yo ye, men w pran yo kòm de bagay pèsonèl. E jodi a, Vag Lavi arive kanmenm ap grandi depi yon bon tan. Wè. Men, si te gen yon volonte reyèl pou bare w, poukisa w rive jis la, pandan ou panse y ap bare w? Si te gen yon volonte reyèl pou yo bare m? Non, gen dwa gen volonte a. M di w byen, wi. Ou wè mwen menm avèk NG la. Bon, ou moute kanmenm? Wi. Wè. Non, se paske m jwenn avèk NG Mix ki se yon rebèl menm jan avè m. Lè nou konekte, pisans lan tèlman fò, e a gen dwa ap lite kounye a nan fil mòl li pran baz. Epi l vin wè pa gen anyen la ankò. Men malgre sa w ap wè. Pa janm gen nèg ki li pa ka dakò, pa gen nèg ki dakò Vag ak NG k ap mennen non. Non, pa gen moun ki dakò sa. Yo poko dakò non, nou poko anyen non. A rive yon lè, pou moutre w konbyen fwa nèg la li menm kòm yon gran, li vin kanpe pou l vin di kanmenm ou konnen, w ap wè gen de sou lonmen non nou la nèg sa ap di w, a ba w ap wè la, li pran non an mal. Li retisan. Wè, ou gen dwa lonmen non m a misye la, m pran tan m eksprime m pou m di w wi, m konnen misye pa zanmi m nan mizik. Men misye p ap menm mansyone non an ankò, l ap di w kite sa, ann travèse. Paske li di nou se atis rak bwa e andeyò n jwe. E kote nèg sa konn ap jwe, e la n konn jwe. E la n pran nan men l. Konpetisyon. Konpetisyon. Ou sot di l talè a, wi. Li konsa. Misye pa patako avèk yon bib. Ou menm si w ap fè replik lan tou, ou p ap fè l avèk yon priyè. Men lè w nan konpetisyon, fò w fè sans ou ladan l, wi. Fò w pa anba chal. Ok. W ap wè misye, lè l nan gwoup, lè l nan tout bagay sa, l gen dwa vini la, li vin sou non m. Sèlman, li fè jounen nan gwoup la, gen de gwoup, depi w wè misye fin manje, l bwè. E vag lavi. Kou l moute sou Instagram yon lòt kote, li di w, pa pale m de nèg sa yo. Epi lè moun wè ou pale de li ou menm, moun yo di, a, ou nèg la pa menm ret sou ou. Pandan li menm li gentan konnen l tèlman fokis sou ou. Bon, gon gwoup la, m te rele l Podium Katye pou misye tèlman m di, wè la, ou p ap fè anyen, gade. Vag lavi. Vag lavi NG Mix tout jounen. Men lè l moute sou Instagram, fanatik yo pran sa mal. Lè mwen menm m frape l wo, fanatik yo di, bon, nèg a bon okipe w. E l okipe w wi, men l pa vle moun wè. S on nèg menm bif la l renmen wi, l ap jwe kwen ladan l. Sa di kèt, li se misye deja, wi, l ap fè wout anndan. Men lè gen bloke, ou wè la, lè gran ri bloke, l ap konn enpòtans wout anndan. Kanmenm l ap tcheke nou. Ay, lè l wè l pral tonbe, ou wè gon lè, misye pral mande m bif la, m ap di non, m pa twò vle l non. Kenbe l kote l ye a nan gwoup la. Tèt ansanm, Ti May Mix. De gwoup sa yo, misye pa ka. Ban m poze Vag Lavi yon kesyon. Wi, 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 wi. Si w kwaze avèk Tony Mix la, ou pa ba l lanmen? E si m kwaze l la, l ban m lanmen. Wi, se depi l ban m lanmen, m ap ba li. Non, men si se yon Non, ou ka nan pozisyon se pou ba l anvan. Non, si m vin jwenn li la, mwen menm m p ap ba w manti, m ap kouri l. Enben wi, se yon bèl jès kanmenm. Wi, men sa m di w. Men parèt sou li, ou pa ba. Men Tony m konnen an, l ap ba w lanmen nòmal. Non, mwen, kèt. Moun, ou wè Mayengwe sèl atis ki mouri pa aplodisman. Tout lè w wè l ap rele a, l ap li panse bravo ap bat pou li dèyè dèyè tiye l. Enben sa m di w, l ap ban mwen l, pami nou la, l ap ban mwen l. Misye twòp pou tè wi. Enben non, l ap ban mwen l, e sa fè m di w, lè w wè nèg sa kwaze m pami nou, l ap ban mwen l. Men pou l moute sou Instagram, pou l ta moute, l ap janm benyen m okipe w ti men m di w li nan de gwoup li pa dòmi. Men poukisa l preokipe de nou nan gwoup yo? Anpil. Anpil. Baz, gade pasyon l. Bon, pa pa okipe. Bon, ey, misye konn ap fè ti vwayaj, jan w wè misye ap vwayaje lontan, l konn ap voye wi. Avyon de bagay pou moun wè. Men, on moun. Sa se entertainment. Non, baz, nou pa gen pwoblèm. Tande. Ann tande nèg yo, wi. Montre ke w nan bif la. W ap, ou pa fanm, ou pa ka benyen, w ap kache lonbrit, monchè. W ap montre ou nan bif a Vag ak Kendji. Men kòm ou pale de nou yon kote tout moun ka wè w jwe kwen, kote w konnen k gon 200 moun, 300 moun, ou tankou, m p ap ba w manti, nèg sa konn tankou, ou pa konn lè, m ka pale la e la m ye. Wi. Nèg sa konn tankou lè basis ap fè lesiv sodo wi, nan gwoup sa. Tèlman yo pale monchè, m konn ap di, bon e moun ki konn voye ban m menm wi. Wi. Tande, ey, men misye ap lave w nan gwoup la la, kouri moute. Lè sa m pa konn nan gwoup la non, m p ap pale non. E lè l ap kòmanse ap mete pou mwen, m ka moute, e m tonbe met pou li, epi l di, di, m ale. Li pè m nan gwoup la tou, depi yo gentan di m sa m moute. M di m nan zòn nan, di yo sa. A mwen, towo sa al jwe a pitit li oubyen l achte jwèt pou l jwe depi l wè m. Men sou rezo a, men sou rezo a, depi m moute sou Instagram, m lage yon foto, m lage yon foto sèlman m di yo e Vag Lavi l ye, konsa w wè fanatik yo di. Fanatik misye de twa grenn. Nèg la pa menm ret sou ou. Lè w di de twa grenn, lè w di de twa grenn nan. Ou konnen e pou mwen, e mwen k lage l. Lè m di w de twa grenn nan, m pa pral di w misye pa gen fanatik non. Ah, m panse sa w te vle di. Men pou mwen pòs la, e mesye a fè m. Pa l yo minim, men nèg la, m pa ka pa al pale nan bò pa l pou fanatik li non. Sa vle di si m di sa, a eslogan bay, misye gen fanatik li. Bon mwen menm m te konn tande nèg la avan. E li m te konn tande l m potko la. M gen dwa vin parèt, m vin mete yon lapè. Ou konprann? M vin mete gen pase mwen pa konprann, men pase se pou sa. Nèg la gen moun pa l. E si misye fè yon jou? Te gon elèv e mwen k voye l ba misye. Ki elèv? Wi, tankou gon ti animatè la, e mwen ki te voye l ba misye, elèv mwen k al jwenn misye. Yes. Misye pase de prezantasyon, l fè ti non l, m ka ba l bèl la la, Babas. Wi, wi. Wi, w ap gade yon pòs m fè. Yo ap ri wi la. Wi, y al ri. Eben di yo w ap vini. M ap vini. Pa ri met granmoun sou, pa ri, pa ri, n ap vini. Met kont nou sou bolè pou lougawou pa manje nou. N ap vini, pa ri. Wi, gen espedisyon nan zòn nan, m pral met tout deyò. M ap vini, menm jan m vin fè l la. Ou wè la, li 8 è, li prèske 9 è la. Isi a la, gen 6 è tan dekalaj an Frans. Wi. Li prèske jou. Nèg yo p ap dòmi. Nèg yo p ap dòmi menm. Yo p ap konprann tou non. Dekalaj orè fè nèg yo poko ap dòmi. Yo wè madi avan lendi. Mwen menm, m fè tout efò m te kapab pou m defann Tony. Menm jan si Tony te la, m t ap fè tout efò m kapab pou m defann Vag. Men m pa ka bare dlo a. Non, mwen menm, mwen menm, men sa m panse nan kesyon an. E se yon polemik li ye. Wi. E Vag pran l nan nivo polemik. M pa panse Vag. Non. Non. Non, m pa pran l nan lòt nivo. Pa fè Non, non, sa menm. Se yon nivo polemik li ye. Bon, si te ka gon lòt animatè ki pou vin kanpe anfas mwen jan m ap frape la, m t ap kontan. Kisa w konnen? M santi m travay. Lè yo rele m pou Pòdepè, si nèg Okap la rele m li pa jwenn mwen, li pa ka tou cancel pwogram nan. Li ta sipoze di ban m rele yon lòt. E pa se mwen pa gen lòt la al m pwoblèm. Nèg yo vin parese menn, yo pa travay ankò. La nèg yo konprann se yon kesyon de depi w wè yo rete Ayiti moute Sendomeng, gèm nan manke yo. Konprann mwen m bezwen yo. Lè m t ap tande lòt k ap rele anmwe yo, m tounen la. E vini m te vini pou m fè yon konpetisyon men m wè frap mwen yo twò rèd m tou disparèt tout nèg. Tout nèg tou ale mwen m byen regrèt yo wi papa. M poko ka di yo rest in peace poko m pa kwè genlè gen souf toujou. N-G Mix, ou pare pou goumen an? N-G Mix, èske w pran l nan menm dimansyon an? Bon, eben, m pa. Kanpe goumen li ye. Ou wè Vag Lavi, ou wè NG Mix. Men m tanperaman. Nou pa bese tèt, n ap batay. Nou kwè nan batay. Lè nèg yo wè kolabo mwen ak NG, monchè. Oh! Nèg yo rele anmwe. Nèg yo rele anmwe, wi, gwo zen fèt. E konnen n p ap konn sa k te fèt, wi. Bon, an palan de Vag Lavi e Tony Mix, respè pou misye. E mwen menm sa se mwen k ap pale de misye, pa nèg yo, nou pa oblije pale de misye konsa. Mwen menm kòm animatè, m panse misye se yon referans. Men respè tou, jan m di la, a ou menm ki la a tou, paske ou sou yon wout w ap vin avèk anpil vitès. E pa vitès, monchè. Se yon ouragan yo anonse nan biznis lan, wi. E m pa presipite tou non nan koub la, klaksòn pa fren. M jere tou de. Vag Lavi kòmanse jwenn anpil lòt fòmasyon mizikal k ap rele l pou kolaborasyon. Wi. Tankou la, w ap wè la, m tou di l la, m sou albòm Gabèl la. Bon bagay. Yeah, albòm Gabèl la gon mizik ki di Jwi lavi. Ou konprann, kote m tou lamò, hein, mwen menm? Ak Flev oubyen avèk Katalòg. M tande l tou. Li bon. Ou tande l? M tande l. Li bon, li bon Guy Wewe. Oh. Byen plase. Se sa k fè, bon, e sa k fè lè moun yo panse y ap joure, son ti lakou, ti chanm sa pa anpil. Kaliko son kout fil. Nou kwa wè m ap sot nan pwogram la, m rele Kaliko, restoran an ouvè, li di non, m pral fèmen non, m ap kite l ouvè pou ou. Kounye a, lè w wè Vag Lavi, ou pral konprann se mwen ki te rele l Vag Lavi. M anlè bagay yo. E sa vle di nou pa foure bouch nou nan sa k pa regade nou paske son ti chanm li ye. Bèl mesaj. Son ti chanm. Pa foure bouch nou. Di yo e sèl fason dan yo ka ret blan. Bwose l 3 fwa pa jou, al kay dantis chak 6 mwa epi pa met bouch ou nan sa k pa gade w. Pa met bouch ou nan sa k pa gade w. Sa vle di, bagay la se konsa li ye. E mwen tande, mwen gentan tande mizik sa. Mizik sa move sou albòm nan, m p ap ba w manti. Wi, no foulay. Ou wè lè pa gen. Mizik sa, tan pou pa pise pito degoute. Mizik, oh, bon, l poko sòti, zanmi m. Albòm nan poko sòti non, frè. E vre? Non, albòm Gabèl la poko sòti. Yeah, bon, mizik sa, ah ben, li bèl anpil sou albòm Gabèl la. Mwen m tande li. E ki lòt mizik, ki lòt kolabora, ou gen lòt kolaborasyon ankò? Ou pa oblije di yo. Non. Si wi, ou ka di gen lòt kolaborasyon. Ok. E m gen lò, e, wi, bon, ou sot wè sa m fa fè k Fresh la, la, ou te tou pral pale de mizik sa. M ap pale de, m ap pale de on nèg k ap fè kolaborasyon, ann di Fresh la se menm tandans rabòday la, pa egzanp. Ok, on lòt atis, non. Lòt nivo. Yo rele m wi, yo rele m wi, men yo poko. M gon mizik la tou, e m gen pou m lage la an kolaborasyon avèk Chassy. Konprann? Se ti pwoblèm tan k fè m poko al nan studio. Men depi on moun bezwen mwen, m kanpe an bon miltipriz la la. Depi w bezwen bon chaj konekte. Kado full. Semèn sa a se de Tony Mix y ap pale tout kote. Apre DJ a te fin bay avi li sou dènye mizik Franco Love la, Bout Fè feat Mechans-T, Bèl Mesaj, Franco Love fè konprann ke Tony pran plezi nan kraze mizik lòt atis. Nan yon ti bat bouch ak Haitian Star Magazine, li te di sa l panse de DJ a. Pou Tony Mix, Tony Mix, Monsanto patisipe ladan l. Pou Tony Mix, Tony Mix, Black Boy patisipe ladan l. Pou Tony Mix, Tony Mix, Barikad Crew patisipe ladan l. Brimad patisipe ladan l. Tout moun jodi an la, pwoblèm Tony Mix genyen, depi on atis nan moman an, ou pa gen hit, ou pa atis ankò. Sa se yon danje li ye. Misye pa gen dwa konsa. Men èske Tony tou, si yon atis pa gen hit, li pa gen posibilite tou pou l fè atis la hit li menm? Se la m ap vin avè w. Tony Mix, li bezwen w pandan w ap mennen. Depi w p ap mennen, w pa atis ankò. M gen twòp egzanp sou sa. E se sa m vle misye retire lakay li. Pou Tony Mix te Tony Mix, li te nan Barikad. Se mizik mwen li te konn woule. Se machann, se gwo machann Ayiti. Se mizik Monsanto, Monsanto fè Wana mache, l al kouri antre anba Monsanto, l fè remix la, pou l fè l sa l ye a. Black Boy fè sa, e nan si w pa renmen Tony. Li kouri fè l fè l pou li. L ap pran pwa sou tout moun. Jodi a ou pa kab detwi atis. Pou Tony Mix te Tony Mix, m patisipe nan kanaval ki fè plis siksè yo. Anpil nan yo se mwen ki bay gwo bakòp nan studio, se mwen k ap ekri, se mwen k ap bat nay. Jodi a, si m ta yon atis ki p ap mennen, ki pa gen hit, Tony Mix avèk vizibilite ke li genyen, li te ka menm, se yon lè pou l ta rele m, sa k ap fèt la Franco? Kèk tan la m wè w pa ka gòl wi papa. Konnen nou gon konba lontan, se nèg Kafou, w ap ede m nan kanaval kèk tan, monchè, M gon pwojè la wi, m santi gen gòl sou li men m konnen touch ou ap bon wi. Tounen dèyè vin chache m, m te konn ede w. E pa kòmsi pou ap minimize, depi nèg la p ap mennen, ou tou pa anyen. Monsanto fè Wana mache. Tony fè gwo siksè a mizik nèg la. Jounen jodi a kot Monsanto? Monsanto la. Monsanto la men, men m gen enpresyon menm si Monsanto ekri Tony li p ap reponn li. Sa se yon enpresyon. Li pa oblije sa. Tounen al jwenn Monsanto, li p ap mennen nan moman an e l t ap renmen mennen an, Etazini, rapè yo, yo ka tounen al jwenn moun kote yo te soti a. Al jwenn Monsanto. Di sa k ap fèt jwè. Pa tande w kèk tan non menn. Ou fè plizyè ti bagay ki pa mache. Jodi a m vin Tony Mix sa, ou kontribye. Monchè ban m, m gon pwojè la, ban m envite w sou li non. Gen Team Madada, gon etranje. M panse si w byen pase 8 ba pa w la, gon zye k ap vin sou ou. Ou ka fè sa. Ou ka fè sa pito. Black Boy p ap mennen nan moman an. Li rete yon bèl atis. Lè l t ap fè sa e nan mouda w, ou pran l ou fè remix avè l. Pa tande l. Ou ka di kèt, kèk tan m pa tande nèg mwen yo. Nèg yo, se nèg sa yo ki te mete w, se nèg sa yo ki kontribye pou te vin ou menm nan. Se t fòs nèg yo tou ou te itilize. Jodi a lè w pa tande Black Boy, ou ka fè yon tounen. Fè yon tcheke sou li. Sa k ap fèt brother? Ki pwojè w gen la? Monchè men, m gen tèl pwojè la m ka envite yo. Men, quand il s'agit, nèg la p ap mennen, Tony, ou tou pa anyen. Sa se bagay misye gen lakay li depi lontan. Fò di non, Franco Love leve nan 18 avè nou. Franco Love nan tout pwojè kanaval nou. Franco Love nan cha, Franco Love nan batnay, Franco Love nan ekri kanaval, Franco Love ap moute desann, pa t gen kòb, pa t gen anyen. Èske w konprann? Jodi a si Franco Love an bès, mizik li pa mennen, gen gwo pwojè, lè w ap fè yon gwo pwojè, ou ka envite m sou li. Men sa k fè l p ap envite w sou li? Fò l ka toujou di Rich man, fò se li k ap rete rich. Fò l ka di w n ap ale, n ap ale se lè w pral tcheke l paske fò w pa bon pou l tcheke l, pou l ka di w n ap ale. Fò w pa bon pou l ka di w al anba. Fò w pa bon. Kidonk, m pa renmen konsèp sa. M pa vle pou yon nèg, moun, pou w vin moun ou ye a, se yon konpilasyon de plizyè moun ki mete w kote w ye a. Men moun sa yo toujou egziste, yo toujou gen talan. M pa vle, lè w pale w de pwojè Franco, pou w ap vin minimize l. Se menm Franco sa k t ap ekri kanaval, Franco sa pa, li pa pèdi fòs. Se menm atis lan. Se pou sa ki fè m te estomake, paske lè mizik Bout Fè soti, feedback yo pozitif nèt. Depi jou m soti Bout Fè, san videyo, tout moun ap ban m feedback. Moun ap rele m. Oh, m renmen sijè sa. Non, se yon bèl mizik. Ou konprann sa m vle di? Ou menm m ap gade stati w, ou di m gentan achte li mwen menm. Bèl bagay. Kèt. Tout moun ki te ki gen kèk tan pa ekri m, tout ap ekri m. M di kèt men, sèl erè m fè m pa t sipoze soti mizik sa san videyo. Se sa m ap di. Premye kòmantè negatif ki fèt sou mizik la e Tony Mix. Ki mizik? Franco soti yon mizik. Oh, bèl mesaj. Bèl ti. Bon, antouka, m pa konnen, Tony te gen dwa fè l just pou l trip, m panse yon mizik pa soti pou Tony pa tande l. Non, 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 pa tande. Kòman l pa tande l la? Pou m moutre w ankò? Epi yo lach. M se yon nèg ki lach, misye. Ou konn poukisa? Lè m ap pale avè l nan live lan, li di ke e trip y ap trip, yon mizik gen la, yon gen ap trip. E pa trip w ap trip. Ou konn sa e pa trip l ap trip? Lè m te fè pòs, ou wè l t ap li, l te mal li l, m te di l, lè w wè figi l fò w kanpe a. Anba pòs sa l te ekri, lè Jòf te soti pa t gen tout deba sa yo. Èske w konn sa vle di? Sa vle di. Sa e kòve. Sa se mizik sa, se mizik sa daprè li. Tony, Tony, Tony pa gen nivo pou l konn mizik pa bon. Tony Mix gen yon kesyon de BPM l ap respekte. Si mizik la pa soti nan stil BPM pa l pou l moute, moute fè mix avè l, se yon DJ l ye, li gentan al kontwole kijan l ka fè Q sou li, li ka pa jwenn Q. Tout mizik pa mizik DJ, tout mizik pa mizik rabòday rele anmwe. Li ka ap tcheke tout kote pou l wè si l jwenn ti Q pou l fè jwe l, li ka pa renmen l paske l pa wè kijan l pral monte l, kijan l pral fè dis, kijan l pral fè dat, men l pa ka jije mizik la. Sa pa nivo pa misye. Se yon DJ misye ye. Kidonk, lè l di lè Jòf te soti, pa t gen tout deba sa yo. Sa vle di, e di l tou di mizik la pa bon. Men, kòm etan. Ou nouvo sou chanèl la, ou vle fè pati de fanmi an, pa kite l san w pa abòne, kòmante, like, pataje videyo sa. Epi pa bliye klike sou ti klòch la pou ka premye moun ki wè videyo nou yo lè yo lage.